moun, mwen se Alcidor Justo Fòmatè, nou sou Facebook, sou YouTube. Si w poko abòne, abòne kounya la. Pataje videyo avèk zanmi w. Ok, jodi a nou nan videyo 17 la. Videyo 17 la pral pale nou kòman nou kòmanse tape sou òdinatè trè pwofesyonèl. Si laptop la tou nèf, li sot lòt bò, li poko gen lojisyèl daplikasyon ki pèmèt ou trete ki se Word ki espesyalize l pou sa, ou kapab tape l avèk WordPad. Kòman ou veye yon WordPad sou òdinatè? Nou pral montre w sa. Ki pati ki nan yon WordPad? Nou pral montre w sa nan videyo sa menm. Ok, kounya la al abòne, pataje videyo avèk zanmi w. Ok! Pou w ouvè WordPad vrèman fasil. Kisa w ap fè? W ale nan bouton klav, w al nan bouton ki nan laptop ou a. Se bouton Start ki nan klavye w la. W ap wè yon bouton ki gen plizyè ti drapo. Ki kòmsi yon ti drapo, ti drapo, li tankou yon ti drapo. Ladan l, w ap klike sou li. W ap teke l. W ap fè kòmsi se tape w t ap tape. Ou klike sou li. Lè w teke l, lè w gen Windows 8, 8, l ap parèt konsa. Lè w gen Windows 10, w ap wè li afiche, w ap wè pil sa yo afiche. Epi w ap jis ekri. Ou pa bezwen konn anyen, w ap ekri WordPad. Si w gen Windows 7, ou klike, w ap wè yon ti afich li fè, w ap ekri WordPad. Fasil. WordPad. Ah, m bliye met D a. WordPad. Ok. Li tou afiche la. Kounya ou klike sou WordPad. Ou wè lè WordPad fin ouvri, la menm ka kòmanse tape. Ou wè la ou menm ka kòmanse tape. Ki pati? Premye pati ki genyen ladan lan. Ki se Ok, ban m idantifye w. Sa se ba de tit. Ba sa ki se tit dokiman lan. Lè w anrejistre l, ki non l pote? Pati sa se pou m fèmen l, pati sa se pou m minimize l, pati sa se pou m voye l anba atachman nèt. Lè m bezwen pran l, desann anba atachman. M ouvri l. Lè m bezwen agrandi l ankò, m klike sou ba. Sa se ba de meni. Sa se ba de meni. Li gen 2 meni. Li gen 2 jiska 3 meni. Ok. La se sou meni. Sa anndan l yo. Ok. Sa se espas de travay. Ok. Sa se ba deta. Sa se ba de tach. Fò fè diferans. Ok. Premye pati ki nan Word la, se pou mete tèks mwen an zuzu. Pou mete tèks mwen an bèl, pou m ranje tèks mwen an, pou m mete fòm ladan. Dezyèm pati a, se pou m pati sa. Dezyèm pati sa, sa se pou m mete tèks mwen an gwo, pou m mete l piti. Pati sa, se pou m fè tèks mwen an gra. Sa se pou m kouche tèks mwen, pou m mete l an italik. Sa se pou m souliye anba tèks mwen an. Sa se pou m pase anba tèks mwen an. Sa se pou m met ekspozan. Sa se pou m mete yon koulè anba tèks mwen an. Sa se pou m met koulè anba nan tèks mwen an. La se pou m met tèks mwen an a goch. La se pou m mete l nan mitan. La se pou m mete l adwat. Sa pou m mete l tout menm longè. La se pou m met imaj. La se pou m al desann pent, desann pent kòmsi pou m, si m bezwen fè yon siyati m ka fè l la. A la machin. La e pou m mete yon dat è. M gentan esplike l byen rapid. Paske nou gen 7 minit. Tande videyo a, gade l e w ap pi byen konprann. Regade l, regade l, w ap konprann byen. Ok, m pral kòmanse tape. Ou wè sa? Sa e pou m fè yon rechèch, sa e pou m ranplase yon mo, sa e pou m seleksyone tout mo. Ok, m pral kòmanse tape. M ta di m ap tape Ayiti. Wè li? Byen gade. Alright. M tape Ayiti. La m tape Ayiti. Ayiti piti. M bezwen Ayiti gwo. M seleksyone Ayiti. Pou modifye yon bagay. Pou modifye yon bagay. Kenbe sa pou tout vi w. Fòk ou seleksyone l pou w modifye. Fòk ou seleksyone l pou w modifye. Lè w seleksyone yon bagay, ou pa bezwen siprime l pou l disparèt. Wè lè w seleksyone l, sa w pral ranplase ap tou ranplase l. Kenbe sa pou lavi. Ok. Ou dwe seleksyone. Pou seleksyone, ou pran kisò la ou plase dèyè sa w ap seleksyone a. Ou wè l ap fè ti ba konsa. Ou kite dwèt ou sou klik goch nèt epi w avanse. Kounye a, ou seleksyone tèks ou a. Lè m fin seleksyone Ayiti, m di m pral fè tèks mwen an pi gwo. M ale nan sa. Mwen monte l nèt. La. Wè li? Tan m ap desann, l ap pi piti. Pi gwo. La mwen met Ayiti gwo. Wè la, li limite nan 72. Sa se pou m grandi tèks mwen an. Gran A sa pou m met tèks mwen an pi gwo. Ti a sa pou m met tèks mwen an pi piti. Lè m kenbe gran A sa, sa pa gen limit li menm. La limite nan 72, la pa gen limit. A sa ap agrandi l tout gwosè m bezwen l, pi gwo. Ay pou m fè l piti, m al nan ti A sa. M klike klik goch, klik goch sou li pou m desann li. Ok, m di ok, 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 m bezwen l pi gwo, oh ya. Ok, lè m fin fè l konsa, m di ke tèks mwen an, m bezwen chanje fòm, m bezwen mete l an zuzu. M bezwen tèks mwen an nòmal. Ki kote m prale? M al nan Calibri. Calibri se lik standa souvan. Ok, m ale nan pwent Calibri ki di ti bagay mwen an desann. M klike nan pwent Calibri. M desann, m al chache. Oh mon Dieu! Gade. M pran Ayiti sa. M pran Ayiti. M pran Ayiti sa. Lè m fin pran Ayiti sa, mwen bezwen met koulè nan Ayiti a. M al nan ti A sa ki gen ba sa anba la, mwen pran yon koulè ke m bezwen. Si m di m pa bezwen, ou konn sa fè pran tout koulè Ayiti nèt? Se paske m seleksyone tout tèks la. Si m te di se A, I, T, I, m bezwen, m pa bezwen H la chanje koulè. M seleksyone depi nan A, mwen a kontinye la. M ale nan A, mwen pran yon lòt koulè. La menm m wè Ayiti nan chanje koulè. Pataje video ba like la. N ap kontinye demen si Dye ve jiskaske nou fin moutre w anndan sa nèt byen fasil. Pataje video, ba like la. Mèsi.